maten, lanmò Desalin. Men nou pa. Omaj pou Lanperè Jan Jak Desalin, fòk ripti a fèt pou pwojè byennèt la monte tab. Ayisyen vle viv. Mobilizasyon pi rèd, se tout pèp ayisyen an ki revoke Jovenel Moïse. Mawon pa mawon, pèp la ap rive anvan lontan poze lapat sou Jojo pou l pran kle a lan men l. Sòti lendi 14 pou rive jedi 17 oktòb la, dat komemorasyon asasina papa nasyon an, Jean Jacques Dessalines. Operasyon Koukouwouj la ap kontinye tout kote, dèyè tout move lawon, espesyalman Jovenel Moïse, senatè ak depite move zafè, minis koripsyon ilegal, eksetera. Lendi 14 oktòb, apati 5 è nan maten, operasyon bizango nan lari gran jounen. Koukouwouj, si ou pa sa, rale kò w. Madi 15 oktòb nan maten, randevou Kafou Ayopò pou konsekrasyon pon rezistans la ak atis yo. Aprè sa, yon mach solidarite ap pran otowout Dèlma nan non tout viktim represyon Leta a. Pèp la ap tou rive Petyonvil douvan direksyon polis nasyonal la pou remèt yon dokiman sou britalite polisye yo ak karavàn represyon Leta a. Mèkredi 16 oktòb, jounen dèy ak fineray nasyonal. Pèp la pral antere nan onè, diyite ak respè tout konpatriyòt ki tonbe anba karavàn lanmò Jovenel Moïse la. Jedi 17 oktòb la, jounen rezistans aktif, pyès makokle move zafè p ap vin pyafe sou san lanperè a. Pèp ayisyen an pral kanpe pou rann omaj pou lanperè e kwape tout tyoul pou Jojo ki vle vin krache sou memwa. Ochan pou papa Desalin, fòk ripti a fèt pou pwojè byennèt la monte tab. Grenadye alaso!